Yo, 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 non pa m se The Rapstar Man, dènye rapè a, yon atis ayisyen, yon rapè k ap evolye isit an Repiblik Dominikèn. Oparavan, nou te Laplèn, Lilavwa, but kounye a la nou la, nou pral reponn 9 kesyon sou nouvo pwojè nou ki se Lafimen Buzz. Rele tèt mwen The Rapstar Man, avan tou se te Badjo Timbi Ethnic. Se sa fè w pran jis kounye a men gen anpil moun ki toujou konnen m sou non sa, Badjo Timbi Ethnic, but m vin vire l an The Rapstar Man. Non an ki tou eksplike tèt li. Rap ki sinifi rap, star ki se etwal, man ki se mesye, donk ou tou wè se mesye etwal rap la. Ou konprann? Sa vle di prepare nou, m pral briye anpil nan game nan men. Yo ap wè l tou rime tou avèk Rastaman. La ou tou wè m se yon rapè, yon Rastaman. Dènye rapè a. Yow, mizik man, m renmen mizik depi m timoun. But, an 2011, m rantre nan yon gwoup ki se te Team BF Group, premye gwoup mwen. La, m kòmanse konprann sa k mizik man, m kòmanse ap fè bon mizik. Men an 2014, m te toujou nan gwoup la, m te vin lanse premye track solo m ki se te Pou ta fanm mwen. Yo, so, o track man lari a te renmen anpil paske se te ak karaktè funny epi de la nou kòmanse man avèk karyè solo a. Lafimen Buzz se nouvo pwojè nou man, se yon demo ki gen 4 track sou li man, se 4 pi bèl nan yon pakèt bèl track man ke mwen menm avèk staff mwen nou chwazi man, e nou chwazi 4 beat man, kote ke nou manage beat yo. M pwofite big up Louko Beat ki ban nou yon bèl travay man sou demo sa. M pwofite big up tou staff mwen ki se Team BF Group. Nou reyalize 4 track sa yo man nan yon studio isit la. N ap pwofite big up FK 49 Produciendo ki pwodui 4 track sa yo man pou nou. Se ladan nou record tou le 4. So, nou gen pwojè sa la ke n ap pouse nan moman an. Kontinye enjoy li ki se Lafimen Buzz. M chwazi rele demo a man Lafimen Buzz. Imedyatman tou m ap pale de buzz ki se yon plant natirèl menm jan avèk tout lòt plant ke Bondye kreye yo man, men tou ki gon move konpreyansyon man de sosyete a. Non sèlman sosyete a konprann plant sa mal souvan e konprann moun ki konsome l tou trè mal. Ebyen mwen menm antanke yon rastaman ki konsome plant sa tou, m vin reprezante l avèk demo sa de manyè pozitif. So, konsome demo sa, tande l ki rele Lafimen Buzz la, w ap wè nan ki fason m reprezante. Yo, track sa man se yonn nan track m renmen anpil. Se yon track m chwazi antre anndan imajinasyon m pou m al eseye chèche yon imaj ke tout moun genyen man nan mantal yo, ki se yon kote, m panse ni mwen menm, ni ou menm, nou tout la anvi viv yon kote man, kote nou jwenn alèz pafè a man, sa n ap chèche a vrèman, yon kote san diskriminasyon, yon kote manje se pa pwoblèm nan sa, yo, bwè pa pwoblèm nan, moun parèy nou pa pwoblèm, kote li pa reprezante ankenn pwoblèm nan, kote m ta di yon kote pafè, e m chwazi ekri mizik sa pou sa men, chak lè m ap tande mizik sa, m santi se kote sa m ye men, m santi m ta al viv kote sa, m santi, yo, tande mizik sa men avèk anpil atansyon epi tou pou vin viv kote sa avè m men, yon kote. Yo, Fimen Buzz. Mizik sa man, m pap ba w manti sensèman, se mizik m plis renmen sou demo a man, Fimen Buzz. Kote ke m chwazi pale man de sa k buzz la nan tout entegralite l, syantifikman, sosyalman, kòman moun yo konprann li e kisa l ye vrèman. Se yon mizik m ta swete pou n al tande avèk anpil anpil atansyon e chèche konprann li tou, paske la m eseye pale de kisa k buzz la e nan ki nivo m renmen l tou, paske buzz la se yonn nan sous lenspirasyon m man, non sèlman pou m reyalize demo sa e pou m viv tou bro. Fucked Up. Fucked Up se yon track m renmen anpil man sou demo a. E se yon track kote m ap eseye eksplike kòman, yo, San volonte nou, san volonte nou, sosyete a mennen nou yon kote menm ke se pa la nou ta anvi ale, men se lè n fin rive kote sa, epi tou pa rapò avèk aksyon nou, pawòl nou, epi n vin rann nou kont vrèman vre, yow, nou fucked up man, nou fou an reyalite. Sa n ap di, se pa nou k ap di l, se pa avèk volonte nou n di l, sa n ap fè, se pa vrèman volonte nou n fè l man. E sa n ap aprann, menm jenerasyon k ap vini yo, se pa menm ak vrèman volonte nou n ap aprann yo vre, men an reyalite li vin twò ta paske yow, sosyete a rann nou fucked up. E sa k fè gen yon fraz nan track sa m di, m pa konn si m twò entèlijan oubyen si m twò sòt, koz jan n edike m konfonn mwen, rann mwen fucked up. Ok, Omaj a Selassie I. Yo, sa a se yonn nan track mwen renmen anpil tou men sou demo a. Omaj a Selassie I. Yo, nan mond lan gen anpil rastaman men. An Ayiti, gen anpil rastaman, gen anpil rastaman ayisyen. Men sa m toujou wè men, m toujou wè e moun yo ban nou kòm m ta di mèt mouvman an, epi kòm moun nou ta dwe plis apresye nan mouvman Rastafari a, yo toujou prezante nou Bob Marley, Lucky Dube, Alpha Blondy, avèk anpil lòt ankò pou m di sa yo sèlman. Pandansetan, yow, moun ki vrè pyonye mouvman an menn, vrè pyonye mouvman an, m ta kapab di inisyatè mouvman an menn ki se Selassie I. Se raman pou m pa di m pa janm tande kote yon rastaman ayisyen menn ap di, ap eseye eksplike lòt rastaman yo menn yo, moun sa menn nou sipoze gen yon respè ekstrèm pou li, nou sipoze konnen yo omwen biyografi Selassie I, kiyès li te ye, konprann, politikman e sosyalman. E pandansetan menn se li menm ki mèt mouvman an, pou m pa di mèt mouvman, se li menm ki rasin mouvman, se gras a li menm si ka gen yon Rastaman jodi a, si ka gen Bob Marley jodi a, se gras a Selassie I, konprann, non sèlman ki fè anpil travay politik nan peyi l, yow, e tou ki inisye mouvman an, ki vin avèk mouvman Rastafari a menn ki se mouvman viv ak viv an frè a menn, sensèman. So, m twouve se te trè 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 enpòtan menn pou m te rann omaj avèk Selassie I, anpil love ak respè pou Haile Selassie I. Fòs linivè nan chak grenn nan nou. Mete amoni, wete chagren nan nou. Ou gentan fè gwo krim menm lè w tiye mouch. Itilize zorèy plis ke bouch. Pa en moun ki bon, fòk on nan viv non mon dwòl. M pap di m son grantòm jis paske figi m non bandwòl. Yo, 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 I'm the rap star man, dènye rapè a. Yo, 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 the rap star man, dènye rapè a. So, m se the rap star man, dènye rapè a, m gentan di de fwa. Yo, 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 I'm the rap star man, dènye rapè a. Yo, m son jèn ayisyen man, m son jèn rapè. M te abite. Oh, I'm sorry. Ok, ok, ok. Yo, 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 yo. Se te yon plezi, man, pou m te reponn tout kesyon sa yo, man. Yo, anpil respè ak tout moun ki toujou sipòte m, e m ap mande nou pou nou kontinye fè sa, man. Sipòte m sou tout rezo yo. Al abòne a chanèl YouTube nou, man, ki se The Rapstar Man. Al swiv nou sou Instagram, TikTok, Facebook. Yo, kontinye poze m nenpòt kesyon nou genyen, m ap reponn yo. Kòmante, like, pataje travay la, man. Se avèk ankourajman pa nou, se avèk èd pa nou m ap rive pi lwen. Rastaman mwen yo, yo, m se vwa nou. Kontinye sipòte mwen, m ap kontinye travay la, paske nou gen pou n rive bokou, bokou, bokou pi lwen ke sa. Se te The Rapstar Man, dènye rapè a. Kontinye enjoy demo an ki se Lafimen Buzz.